lage 10 lougawou gason deyò, ou pa lage yon lougawou fanm. Toutotan fanm nan pa wè bout ou, li p ap kite w. M se sèl moun m te mande Bondye yon bagay, m di fè premye pitit mwen ti gason. Fòk m vin, m ap tann ou cheri. Depi w wè m al nan job interview, m wè se yon fanm k ap entèvyouwe m, m te mèt annik vire bounda m m ale. Pa gen okenn pwoblèm ansanm avèk moun, yon moun vini, epi se sou Facebook la nou ye, tout moun pale de moun, epi yo poze yon kesyon, epi m reponn kesyon an. Eeh, vye granmoun! Bon, w ap gade fanm lè w pran epi w di men fanm ki di w vye granmoun nan. Fanm sa yo lè w fin pase, si ta rete kèk vye mazi atè a, kèk vye bagay kraze pou ta rele yo, paske w ap gade moun nan, Men lajè babin moun nan, w ap gade moun nan, men figi l, nen moun nan kouvri dyòl li, w ap wè moun nan se yon vye bagay fini li ye, l ap ranse ansanm avèk ou. Bon, kòm ou menm ou vin sou Facebook la, ou pale avèk vye deblozay yo, deblozay yo pale sou ou, vye fanm k ap mete fo bouda, k ap mete vye fo tete, ap mache sou moun, y ap oblije yo kenbe bouda yo pou yo mache. Se yon pakèt bann moun ki pa kwè nan tèt yo, lè yo leve lematen fò yo bay silikòn nan 3 tap pou silikòn nan pran men yo. Mande Carole ki nan karantèn ni, ka pral rantre nan senkantèn ni, dans les 5 ans à venir, epi Carole rete avèk tout kò l byen poze. E a 50 ans, se pou m kanpe. M ap tann ni tou. So, se pou m kanpe a 50 ans pou m fè foto an bikini depi Bondye pa tiye m. Pou m sexy on ne peut plus. Kounye a m pral nan spò, m pral pran yon trainer pou travay avèk, pou travay kò m. Èske w konprann mwen? Yon trainer ki pou travay kò m. Yon trainer ki pou travay kò m. M fè yon bèl granmoun 50 ans san silikòn, san botox, san anyen pou m ka valide gwosè m, valide bote m. M mande Bondye pou m wè l. Anpil nan nou menm nou p ap gentan wè 50 ans. Tankou wè ti fanm pye chèch sa k vin tiye m nan, e diziz ki pou tiye l. Tankou pwostitiye pa mouri lòt mò. Oh, laj son benediksyon wi. M pa met filtè nan vizaj mwen. I'm proud of it. Carole kote sere lajan sa yo? Hein? Kounye a laj nou rive la, pou pwoblèm ki gen la nan mond lan, pwoblèm bote w ap bagay, ou pa wè se wobo y ap pran y ap fè travay? Fon jan non. Timoun 25 an m ka manman yo a, aprann yon bagay, do something. Paske jan m wè nou ap kouri kò nou la, hello my love, so jan m wè nou ap kouri kò nou la, nan 10 an ankò k ap vini, yo p ap menm bezwen nou menm paske nou pa gen anyen, nou se yon pakèt moun, menm yon bouraj de crâne yo pa ka fè pou nou, nou pa nan posiblite pou nou fè l. Ah granmoun, gade yon vye granmoun, gade yon vye granmoun. Kòmsi granmoun se yon jouman. Se pi bèl bagay. Ou pa wè kòman jan Gabrielle Union ap pran plezi 50, 40 an l. Gabrielle Union ap detaye kò l, se ch, ch, l ap rantre nan granmoun. Ou pa wè jan Michelle Obama, she's 60 years old? Jan Michelle Obama ap proud li kounye a trese cheve l an fanm nwa, li kite pli nan vizaj li, they enjoying their age. Yeah. Cheri pitit ou wè m fè a e li m ka fè tande e Dominique e Dominique Nadine. M pa ka manman Dora. Non. Sa w wè m gen a laj m fè l la e laj sa mwen m te gen òdone pou m te fè l. E ou k ka manman Dora. Travay sou tèt nou pito. Pa okipe Carole ki vin la epi ki di yon bagay epi n ap banm views nan lari a. Aah mezi blogè yo pran Carole sou konn se imigrasyon yo lage nan bouda m. Medam yo lage yon imigrasyon, moun yo lage yon imigrasyon nan bouda m paske m di Widoo pa bèl. Èske Widoo se yon bèl fanm? Non. Elle n'est pas jolie. Èske m rayi l? Se yon verite. Nou rayi verite. Youn nan rezon ki fè n toujou nan malpwòpte. Poze m kesyon tant. M di w non, mwen lè ap gade m pa wè w bèl. M wè se yon pakèt moun, moun oke. Nou oke. Se yon pakèt oke nou ye la. Kesnel Dorlean ki parèt ki kraze Brezil. Ki pran lajan nan men dènye moun, fè paspò di la. M gen pwòp fanmi m ke moun mwen. Se moun piblik mwen ye. Depi w wè m lonmen non moun mwen vle atake w. Ke Kesnel pran lajan nan men l pou l ba l viza epi l pa ba yo viza. Se federal wi k lage nan bouda Kesnel. Ou panse ke pou Kesnel ta chita l ta gen tout byen sa nan peyi epi l annik vire bouda l, li pran fwontyè al vin la san papye, bwote pitit li, paske gouvèneman brezilyen an vle fout misye prizon. Misye fè anpil de bagay. Se yon moun ki te ka reprezante tout Ayisyen Brezil. Paske se youn nan Ayisyen o Brezil nou kapab di ki, e kap pa di edike non, ki well nothing. Lè kesyon l ap eksplike yon bagay, li fò e difisil pou pa konprann li. Se yon bon pwofesè de knowledge li ye. Men li voye yon kaka epi l kraze tout afè l. Kounye a m wè yon pakèt bagay, sesi, ap panse, e Karol di, Karol tiye pitit moun. Poukisa n pa mache dèyè ice konsa nan lari a? Tout Ayisyen sa yo k ap fè dan bonbon yo, poukisa n pa mache dèyè ice? Mache dèyè ice nan lari an konsa. Paske m wè kote pou n al kriye a, n pa kriye la, e lakay mwen n ap vin kriye. Mwen, ban m di nou bagay mwen, m ap toujou choute m fè gòl. Paske gen de sijè trè sansib m ap pran, m ap manyen l epi m ap fè nou tout kriye. Epi lè n gade otou de nou menm n a di, o, sa manzè Carole di an se vre. Se yon moun ta byen chita konsa, so kòmsi mwen Amerika la, ke l'on veuille ou non m ap degaje m, epi m annik leve d'un coup, epi nou tande ke Carole al abite Sendomeng. Se pa retired mwen retired. Carole al abite Sendomeng, Carole ap kouri pou imigrasyon. Men pou jan Carole te gentan gen biznis li, kay Carole byen ranje, afè l, pitit li, mari l, lakay li, what's going on? M gen pwòp zanmi m, fanmi m, bagay, bon, Ayisyen Brezil menm, gen anpil ladan yo ki pa vle pale. Men se yon kesyon de federal ki nan bouda Kesnel ki fè w lage kò l bò isit, l ap kouri bò isit, l ap bagay, epi moun, sa k fè, bon, ban m di nou bagay byen. Poukisa k fè lè gen yon pwoblèm moun pale de li sa bay pwoblèm? Epi n ap manje do moun nan sou kote. So m gen yon pwoblèm avèk Sophie, m pa ka rele Sophie, m pale avèk li, ey pa fè sa, pa fè sa. Il y a que la vérité qui blesse Carole. Exactement. Bann fanm ti bout sabo. Ti sabo nou ye. Oh, gentan poste widoo. Oh, depi w lèd ou nwa. Bon lè nou gade nan tèt nou, nou pa wè nou lèd vre. Nou lèd, nou rachitik. Ti rachitik. Ti koko. Ti zing bagay. Men kole nan bouda nou avèk yon ti klis koko. Ti zing koko. Fanm ti koko nan pwen moun yo bouzen konsa. Ti koko piti, ti zing koko. Men ti flan koko yo. Poukisa nou pa chèche dlo nou mete nan yon twal, nou chèche savon nou mete, epi nou rantre nan kivèt, nou lave ti kwen koko nou. Lave ti kwen, ti kwen, ti bouda nou. Epi lè w wè yo ti bouda konsa, ti kwen koko yo konsa, epi yo panse, men moun kout se moun yo frekan k sou moun. Moun kout, ou poko janm gon moun kout nan klas tankou wotè Queen Esther yo la k ap anmède w nan klas? Ou te mèt te souflete li tounen yon bèt menab. Avèk ti fouk yo, ti koko yo, ti bouda yo sou konn de bò kwiyè. Sou konn de ti kwiyè, ti koko, ti zing koko, ti zing jarèt. Men ti kwis yo, sou konn ti pat, ti kwis kwa krapo. Wa gouye po w. Ou ka bouzen avè yo, ou ka bouzen a moun kout. M ba w defi bouzen menm jan ak moun kout. Moun kout bouzen pase rat yo fè asis nan koton. Moun kout wi yo di w. Ou kwè w ka konparab moun kout? Ti chouk bagay, ti chouk baton bwa awòn sa yo. Ti bout baton, ye ti bout, ye ti bout kann, ti bagay rasi sa yo wè la. Ti zing kras sa yo wè, ti kras tete sa yo wè la, ti zing sa yo. Ti chouk pat sa yo. Mwen soti pou n fè m fou. Ti bouda yo, ti koko yo, ti zing koko yo. Wa bouzen pa, ou ka bouzen pase yo? Ou menm ki vin la k vin danse a la, piske yo pa gen ali yo fanm ankò lakay yo. Kolajèn yo fini, tout gloukoz yo manje. Bouch Carole pou l pale, dèyè l pou lapolis. Ti bout pete sa yo wè la, ti jig sa yo, moun ti jig sa yo. Ti jig, ti bout bwa bayawonn nan, ti kras tenten sa yo wè la a. Vye bagay yo kite farawon ap fè sa yo, ti bout figi kout, nen kout. Ti nen kout. Ti bout figi kout. Ti jarèt kout. Ti koko piti, ti zing koko, ti koko sizo sa yo wè la a. Al kwè yo, ti zing an. O gade yon ti kras kaka. Te gen yon ti kras kaka k t ap fè reton ansanm avèk mwen. Ti kras tenten sa a te soti pou l te fè m fou wi. Li fò, trè fòt. Men ti kras tenten sa a, li gen yon jan, ti kras tenten sa yo, lè y ap anmègde w nan yon klas, si w pa fè yon jan pou fout ti kras tenten sa yo la a, kèk souflèt, pou leve ti kras kaka sa yo, pou frape yo atè, pou yo nan gagann. Si m pa fè yon avanni sou tifi a, tifi a te fè m kite klas la wi. Ti zin, ou pa wè Lin? Ou ka konpit a Lin, ti koza a Lin? Ou pa wè Lin kanpe devan pèp Teriel Telus la? Lin kanpe de, bon mwen menm mwen ba Lin chapo ba. Lin kanpe, Lin, ou kwè w ka goumen a Lin? Dabò avantaj yo genyen, moun kout toujou gen vwa pike. Moun kout ou wè la. Ou pa wè vwa Lin? Ou pa tande ti vwa wi. Y ap kadase moun kout wi. Moun kout wi Azou, moun kout wi. E moun yo gen nanm wi moun kout. Ti zing wi. Wa di se wosinyòl. Pito w fanm wo pran mari w kon fanm kout. Ou konnen yo kout, yo bay dènye rès gouyad ki genyen. Yo kout yo gen kè. Nèg la te mèt ba yo dènye pwent yo pap fè èyèm. Moun kout ou wè la. Moun kout wi. Moun kout wi yo di w. Yo rizyèz, egzakteman. Moun kout wi yo di w. Ti kras koko yo. Men ti figi yo di sou konn ti sitwon. Ti figi yo, de bò figi yo, sou konn de boul grenn zaboka. Ti di wi. Ou ka lanse a moun kout? Pito gen 20 fanm wo k pran mari w pase son fanm kout ki pran mari w. Yo gouye pase rat, yo fè alsiyis nan koton. Moun kout wi. Si w gen chans ou jwenn avèk yon ti fanm kout wotè Lin ki bouzen. M gon ti sè m ki kout tou, e pa ou non cheri, ou gon bèl wotè. Ou jwenn yon ti fanm ki nan wotè Lin ki bouzen. Tonnè kraze m. Avan w rantre konsa pou w ap gade Lin, Lin gentan file konsa. Eyy! Mwen moun kout. Se pa Misi Joly, ou wè Misi Joly, kou antre kout, men ti bouda l. E pou mari te fè m wè l pran nèg la nan men Misi Joly, ou wè l gentan gwòs ankò? Bon Misi Joly sa bouzen pase rat wi, pa gon fanm, ah Misi Joly wi yo di w. Gen fanm ki bouzen tankou Miss Joly? Se pandan Miss Joly anndan maryaj la Miss Joly rale on nèg li fè gwòs li la epi w tande l ap marye epi l ap pale la men la e dyòl li mwen m pa ka wè kaka sa a sou moun paske li imilye mari w ap gade Miss Joly gen moun gen moun ou wè Stéphanie Mezi fanm kout ou konnen k sou entènèt la e bouzen pase rat wi rat bouzen rizyèz ooh siveye mari w ak fanm kout. Avantaj fanm kout genyen, yo gouye byen. M tande gason ap di sa. Lè yo resi kite mari w chape anndan lakay yo, ou jwenn yon ti bout fanm kout ki pwòp, gade Widoo. Sa a l'œil nu ou ka wè se yon fanm ki pwòp. Mika Durandis, hey! Mika wi yo di w. Ou pa wè lè Mika ap pale w de 500 dola, 400 dola, 20 mil dola, mwen rich. Vwa Mika sèlman ka di w al pann tèt ou wi. Sa Mika di w li posede nan Ameriken, e bagay pou kouri la w al foure kò w anba yon machin pou wè ou menm ki gen 30 an lè pa anyen w ap regle non. Pou jan Mika pale, Mika se moun ki nan tarif kòb de Beyoncé yo wi. E lè Mika wè ke l pa fè hit, li parèt la, li di wi m gen Range Rover, m gen sesi, m gen bonèt bwa, anmwey Mika, Mika Durandis wi. Bèl cheve, li gen bèl ti cheve nan tèt li, li pwòp. Menajè tande zòrèy yo. Gen pwòp e bèl. Moun sa yo pwòp, yo pa bèl. Lè mi Joly, lè Mika, se son des semi yanyan. Des pti yanyan. Queen Esther, yon ti yanyan rasi. Ti yanyan ki fin grandi. Ti yanyan granmoun. Ti yanyan figi di. Kite m arepo m. Pa nwi m. Des pti chouk. Ou wè lajè figi mi Joly? Pase vye krèm sou yo. Lajè figi, tande figi mi Joly. Semi yanyan wi. Lè w ap gade Mika Durandis, de te 20 talon kikit nan pye l, li toujou gen yon demi enk wi. Enk a enk. En demi de yanyan. Ou pa t wè bouda Miss Jolie ki te nan grand opening Canada avèk yon pantalon nwa sou li? Li sou konn Sen Jan Bosko? Yon ti choukout avèk yon bout soulye nan men l. Li menm ansanm avèk ti dam sa ki t ale nan inogirasyon pou studio a. Mika avè l. Men pantalon Mika rete sou tèt, rete sou tèt tenis Mika. Pase l kout, l ap eseye moute ti pantalon anba fal li. W ap gade Miss Jolie avèk ti konkonm. Moun sa yo pran mari w, p ap janm gen l ankò non. Moun kout wi yo di w. Moun kout se yon ras pou kont li wi yo ye. Moun kout wi. Moun kout se yon nasyon pou kont wi yo ye. Moun kout se yon ras moun wi yo ye. Moun kout gen menm gen wèl pa yo wi. Chouk sa yo wi, ti chouk sa yo wi, ti zing wi. Mwen m rele yon ti yik. Ti yik sa yo wè la. Ou pa wè Queen Esther? Blan la, kote w wè Queen Esther la? Kay li fin peye l pa gen bil non. Se leve kouche, fimen marigwana, blan plak pa ka plimen l, l al Boston, l al fè Ayisyen an byen plimen l epi l monte. Mete ti kolan l la, redi ti koko li, fè ti granmoun figi redi. Redi kò yo, redi kò yo. Ou kout, Ada, m gen bon ti zanmi m ki kout wi. Ou wè lè Widoo kanpe sou dife l, mari a pou fèt li te fè l kado yon ti echèl. Chouk wi, moun kout wi. Moun kout. M gen pou m ekri yon liv pou moun kout. Avan m sot sou Facebook la, m gen pou m leve yon liv pou moun kout, pou m ba nou definisyon moun kout. Gason kout toujou panse yo ka fonse sou moun pou yo fout souflèt wi. Gason kout toujou sou goumen. Men wotè yo wi. Ba yo te k annik pase ti mèch kaka yon souflèt. Konsa ou fè ti kaka a chita wi. Fè m wè fout yon moun kout yon kou. Pandan w ap goumen a moun kout la, pandan w ap eseye leve men w pou desann konsa, w gentan sou 6 souflèt. Moun kout wi yo di w. Se vole yo vole. Hek! Lè w ap gade ti Mika, w ap gade ti do l konsa. Konsa li ye. Mika konsa. E pa Mika non, non, Mika dwat. E Mi Jolie konsa. Kou l konsa.